I'm Shana from Lang Mwen Toupatou. Today, let's learn five English expressions. So, get ready and let's get started. The first one is to have something in mind. You have something in mind? To have something in mind. To have something in mind is the first expression. Lè w di to have something in mind, kisa sa vle di? Ebyen, to have something in mind means to have a plan or an idea about what you wanna do. Se lè ou gen yon plan oubyen yon ide apwopo de sa w vle fè. For instance, I can say, Do you have something in mind for tonight? Èske w gen yon plan oubyen w gen yon ide pou aswè a, yon bagay ou ta vle fè? The next expression is blood, sweat, and tears. Blood, sweat, and tears. Blood, sweat, and tears. Blood, sweat, and tears. Sa sa vle di? Ou itilize ekspresyon sa a pou di lè w fè anpil efò pa rapò ak yon bagay ou ta vle reyalize. Ou kapab di, It's blood, sweat, and tears. For instance, I can say, After many years of blood, sweat, and tears, he built a successful career. Sa vle di, apre anpil ane kote l ap travay di, l ap travay avèk acharnement, li bati yon karyè ki gen siksè. Li gen yon karyè ki reyisi. Donk, si n bezwen di travay di oubyen mete anpil efò nan yon bagay, nou kapab itilize ekspresyon sa a ki se blood, sweat, and tears. Now, we are going to learn another one. Lòt ekspresyon ke n pral aprann se behind the scenes. Behind the scenes. Behind the scenes. Kisa ekspresyon sa a vle di? Behind the scenes. Ebyen, ekspresyon sa a, yo itilize l pou di yon bagay ke w pa wè, yon bagay ki prive, ki sekrè. So, behind the scenes means in private and secret. Se yon bagay ki sekrè, ki prive. For instance, I can say, She works hard behind the scenes to succeed. Sa vle di li travay di an sekrè pou l kapab reyisi. Behind the scenes se yon bagay ki prive ke w pa wè. Pa egzanp, She works hard behind the scenes to succeed. Sa vle di li travay di an sekrè pou l reyisi. Kounye a, lòt ekspresyon ke n ap wè ansanm jodi a se up front. Up front. Up front. Èske n konn tande ekspresyon sa a deja? Si n konn tande l, tou di nan kòmantè a kisa nou panse ke l vle di. Up front. Ebyen, up front means in advance. Sa vle di an avans. Se yon bagay ke w fè an avans. Pa egzanp, si w ap achte yon bagay, avan menm ke w achte l, oubyen ou ka gentan peye moun nan an avans. Ou peye moun nan up front. For example, you have to pay up front. Ou dwe peye an avans. Se yon lòt fason ke w kapab itilize pou di an avans. Up front. Kounye a, an nou wè dènye ekspresyon ke m pote pou nou jodi. Dènye ekspresyon an se to start from scratch. To start from scratch. Start from scratch. Kisa ekspresyon sa vle di? When you start from scratch. To start from scratch means to start from the beginning. Sa vle di ou kòmanse depi nan kòmansman. You start from the beginning, so you start from scratch. For example, I can say, I have to start from scratch to do it well. I have to start from scratch to do it well. Sa vle di, mwen dwe kòmanse depi nan kòmansman pou m kapab fè l byen. Si w vle di w ap kòmanse nan kòmansman, oubyen w ap kòmanse dès le début, ou kapab itilize ekspresyon sa a ki trè itil, ki se to start from scratch. So, in this lesson, we learn five useful expressions in English. Nan leson jodi a, nou aprann 5 ekspresyon k ap itil nou an anglè. Donk, ann rewè yo ansanm. The first one is to have something in mind. To have something in mind, ki se lè w gen yon plan oubyen yon ide pou fè yon bagay. Apre sa, nou te wè ansanm blood, sweat and tears, ki se lè w travay di, lè w mete anpil efò nan yon bagay. Blood, sweat and tears. Anplis, nou te wè behind the scenes, ki se an sekrè oubyen an prive. Nou te aprann tou up front, ki se yon lòt fason pou di an avans. An dènye lye, nou te aprann ansanm start from scratch, ki. ki se lè w kòmanse dès le début. Se te yon plezi pou mwen pou m pataje avè nou ekspresyon sa yo an anglè. Pa bliye kòmante, like epi pataje videyo a. Konsa, n ap kapab rewè yon lòt fwa. Bye!